ki te gen yon relasyon avèk Fedna, m bagay avèk pale de Fedna. Mwen pa chwazi zanmi Fedna ankò. Ou konn poukisa? Pou yon sèl rezon. E mwen pa chwazi ke pou yon moun ta pa chwazi zanmi l nan, se paske mwen pa enmi l tou, mwen jis pa chwazi zanmi l ke nou jwe epi se fini. Se paske Fedna ap montre tout moun ke timoun li yo se ti lèzanj nan zye li. Li ba w lanmou, se manti. Se manti, ou pa gen okenn lanmou nan kè w pou Fedna. Ou pa gen okenn lanmou nan kè w Fedna pou timoun yo. Menm timoun yo, m pa konn depi kilè w touche yo. Depi kilè w di yo je t'aime, je t'aime mes petits princes. M tèlman renmen yo, yo tèlman bèl, yo cute. Konbyen fwa e timoun sa ou touche yo, jan m di yo, di w renmen yo, ke w fè tout moun konnen ke papa yo se dyab. Tande byen, men sa k fè, mwen vle tout moun tande, sa k fè mwen menm mwen pa chwazi zanmi Fedna ankò. Se nan tounaj mwen te ye, nan tounaj yo pwofitè. Epi, ti pitit gason l lan fè yon dezòd. Li ba l yon gwo kou, en, epi li lage yon pwopo. Yon pwopo ki te fè mwen pa t ka tounen pandan yon jounen. Ou di Fedna, se pou Rondje, se Rondje ki fè w pa bay ti pitit gason w nan pwazon. Tèlman w rayi l. Tèlman ou rayi l se pou Rondje ki fè w pa ba l pwazon. Devan yon kolonn moun ou di sa. Sa te, m poko pouse pitit. Men, mwen toujou al lopital avèk moun ki ansent. M wè kòman moun yo ap soufri. E mwen menm, mwen pè fè sa. Paske, sa di. Mwen m di yon pitit kapab vire do bay manman l. Men yon manman pa dwe janm relate dè.